Nan Watson te gen Jean, te gen Jeff, al manje, te gen Djaou, te gen Jean Renel, te gen une balle à la tête, te gen ti ameriken. Sa t ap fè? Men n ap wè. Ok! Men atis la, n ap mande pou tout moun kanpe. Pandan n ap tann li adwat, li vin agoch. Aplodisman pou Vètè tout moun, aplodisman pou Vètè. Babouchou! What's going on? Yeah. Yeah, e jan m di nou an, nou gen avè nou Vètè jodi an, k ap gade travay la from outside. E Vètè wè enpak la. Vètè nan zòn nan, Vètè di fò l pase la pou l big up nou. Li renmen sa k ap fèt la. Konprann? Mwen renmen sa k ap fèt la, yon bèl pwojè, Reyalite Show. Men jan m vin konprann show a, m vin konprann kòmsi m ta di w, gen anpil moun la m santi ki pa t zanmi reyèlman. Epi kounye a la ki vin zanmi, m renmen entèreyaksyon yo. Menm lè nou tande kritik yo sou entènèt, men lari a di 100 pou 100 reyalite. Mwen renmen respè. Epi m renmen Madi Patrick, m renmen Kolonèl tou, frè m. Jan tout moun yo ak. M renmen jan Kelly ak tou, men m te panse pye kase a. M te panse t on bòz, men m wè e bon pye kase. Yeah, bon kase, bon pye, bon frape. Bon, misye ap reprann li la, men. Yeah, alèz. Epi, sa ki epate m ankò, men. Dibango epate m, ou konprann? Dibango. Di genlè sa yo di de Dibango a, e pa sa. Mwen Dibango trè OG. Dibango genlè pral tou koko, wi. So, m renmen sa k ap fèt la, men. M renmen travay la. Keep going, guys, ou konprann? Keep going. E tout moun ap atann kiyès ki pral premye oubyen kiyès ki ap dezyèm, ou konprann? M te pase sipòte nou lan kay la, m renmen travay la, anpil lanmou. Mèsi Sinèsta, mèsi Sinèsta. Alèz sou album nan pou fè remix, nèg ap pran bal pou fanm, nèg ap tiye pou fanm, nèg ap pou fanm. M ap di nou, m fè woule mizik sa 32 fwa. M ap soti Kafou ayewopò rive Gérald Bataille, Kafou ayewopò Gérald Bataille. Yo di rap kreyòl pa fè bri Etazini. Fè Blaze One wè e manti. Ann ale. Mizik Blaze One nou pi konnen an. Kelly ann ale. Ann ale, lage yon mizik Blaze One. Te gen Titi, te gen Covington nan Site Solèy. Te gen Gimi nan Sore, nan Watson, te gen Jean, te gen Jeff, al manje, te gen Djaou, te gen Jean Renel, te gen une balle à la tête, te gen ti ameriken, te gen Molly, te gen Black Doudou, ak ti dominiken, te gen de Western Poch machan solèy, te gen Yoyo piman, te gen Labanè, te gen Bled, te menm gen gwo frè anba lavil, te gen Pepa, nan Bèlè, te gen Jwada, te gen Didi nan Dèlma, avan l mouri bloke Dèlma, te gen wi gen Chen cho, te gen Jonal, ti Paskazo, te gen Kriminèl avèk ti mouchèt. Epi lè gen bon peyi, lè gen bon prezidan, epi nou pa, m ta renmen n ap chante, te gen André Michel, te gen Chrétien. Man, e gen yon konfli ki pete sou entènèt la aprè yon deklarasyon yon lòt mizisyen ki se Jacques Sauveur Jean te fè sou rap kreyòl. Misye ale pou l di rap kreyòl se mouvman sa a ki bay nesans oubyen ki bay jarèt avèk kesyon bandi nan peyi Dayiti. M te tande w, m te tande w nan freestyle ou an, men m vle kounye a la pandan ou la pou kont ou devan yon kamera, yon mikwo, e san n pa gen yon beat k ap woule, pou m wè reyaksyon w sou deklarasyon sa a. Monchè, pou m jis pale de sa misye te di a, sa m te konprann. Yeah, kòman w konprann li? Bon, monchè, jan m te konprann li an, senatè a te mal pale. Sa k fè misye te mal pale? Jan anpil moun t ap di, pa t janm gon rapè, pa t janm gon rapè ki te genyen yon manda. Ou konprann? Nan endistri sosyal, nou pa t vote ankenn rapè. Oubyen si te gon rapè, nou pa t konnen, li te rete anonim. Men nou pa t gon rapè menm jan gen anpil atis konpa ki pase nan sèn politik la. Ou konprann? Menm nan pi wo nivo a prezidan. Alèz. So, misye pa fè diferans ant pawoli epi tandans mizikal. Gen bagay ou ka di, ou ka adrese avèk pawoli a, men ou pa ka akize tandans lan. Paske menm moun k ap chante drill gangster a, sou menm drill gangster a gen lòt moun tou k ap chante love sou li. So, sa w vin di a li vin relativ paske li ka bon pou ou an swa, avèk fanatik ou, men pou mwen menm tou avèk yon pakèt lòt moun nan kominote pa m nan, li p ap pase. Si misye te di konsa gen anpil atis, anpil pawolye, nèg yo se mizik, se gangstè yo sèlman yo chante dis dat, m pap gen pwoblèm avèk sa. Men kanpe pou di konsa, se rap kreyòl ki kreye Viv Ansanm, ann serye. Li pa bon. E m pa ka konte, m se nèg k ap fè rap lontan. Lè m di w m ap fè rap lontan ki te konn nan konbit, rap fowòm bagay. Pa t janm gen yon bandi, pa t janm gen yon nèg ki te gentan, yon rapè ki te gentan nan bagay rap fowòm, ki te gentan gen yon nivo ki pou vin fini pa bandi. Ou wè rapè papa, rapè gen anpil kè wi menn. Ou konn kijan yon rapè te ka bandi? Sèl si yon moun fè l yon bagay grapyay, yon moun ou bat manman l oubyen ou bat sè l, ou bat madanm li, ou vyole dwa l, kòmsi m ta di w yeah. Lè l pa ka jwenn jistis tou. Lè rapè a pa ka jwenn jistis la, si se yon bagay pou l fè otreman, li oblije fè l. Men rapè papa, rapè yo pa nenpòt ki menn. M pa vle yon moun pran tankou yon moun k ap fè rap a la lejè menn. Èske w wè sa m ap di w? Sa te vrèman fwase m lè m wè senatè a te pale konsa. Se yon nèg m te apresye lè yon bon moman. Men lè l vin pale de sa, m vin wè misye pa apresye m tou mwen menm, ki fè tout vi m ap chante pou peyi, k ap chante pou drese jèn, ou konprann? So, misye te gen dwa di gon ekip pawolye, men e pa tandans lan pote. E konsa m te wè l. M panse si misye ta pral gade kòmsi sou aparans moun, li te ka plis baze pou l te di rap kreyòl ede yon pakèt jèn pa al nan bandi. Paske yon nèg ki vin atis, nèg sa gen 95 pousan chans pou l pa bandi. Alèz. M panse l te ka ale sou pwen sa olye l ta di se nou menm ki bay. Yeah, but li pa di l pozitif la, li nan bò negatif la. Pandan negatif la pi piti. E pandansetan se ou menm ki te senatè, ou menm ki te depite. Kisa w fè? Kisa w fè pou te frennen? Yeah, kisa w te fè pou te frennen? Ki lè w te vote? Tout sa w t ap panse sèlman e te pou te gen yon izin diri. Yeah. Misye reponn ou sou sa wi. Misye frape w sou sa wi. Non, misye reponn vètè. Misye reponn vètè. Kisa vètè fè? Li gen izin diri avèk kisa vètè fè?